M ap salye nou, m fè videyo sa a jis pou m vin pale nou de pwosesis pèmanans definitif la ki kounye a sou paj Exangeli a de fòma dijital. Nòt la di li pibliye depi premye jen 2020. Nou gen 120 jou pou n fè pwosesis la. Jodi a 22, sa vle di nou gen mwens ke 120 jou. Lè nou fin fè pwosesis sa, gen yon lòt bagay ki vini apre. Kisa l ye? Nou gen 60 jou pou nou pase nan Chile Atiende pou n al fè verifikasyon, pou n al wè si tout enfòmasyon nou moute, si antesedan penal nou moute. Espesyalman m pale pou moun ki te gen viza Piñera. Sonje moun ki te gen viza Piñera, lè n ap fè pwosesis sa, nou p ap gen antesedan penal nou pou nou moute. Antesedan penal nou, se otorite yo ki genyen. N ap fè l, n ap moute yon nòt ki di ke, nou ka menm moute piblikasyon yo fè a ki di nou gen 120 jou pou nou fè pwosesis la. Sa se yon nòt li ye, dekrè a, nou ka moute l nan paj Exangeli a lè n ap fè pwosesis la, yo mande nou antesedan penal peyi nou. Lè nou fin fè l, nou gen 60 jou pou nou pase nan Chile Atiende pou n al fè verifikasyon. Jan m sot di l la ankò, m ap repete l, nou dwe di, men sa a se pou comprobante ke m fè pwosesis la. Paske lè nou fè pwosesis la online, otomatikman sou Gmail nou, n ap resevwa yon comprobante permanencia definitiva. Nou pral avè l nan Chile Atiende epi nou pral di, m fè pwosesis la online, m pase pou m verifye pou m wè si tout bagay oke. Nou gen 60 jou pou nou fè sa. Pa bliye fòk nou al fè sa nan Chile Atiende. Mwen remèsye nou, mwen mande pou nou pataje videyo m yo. N ap wè nan lòt videyo. Swiv mwen.